Yo, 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 sa k pase? It's your brother, pastor, the coach, l'évangéliste, Siméon Gédéon Nerélus. Kòman nou ye, good people? Mwen vle salye nou e vle di nou bon kouraj, bon konba e bòn viktwa. Pawòl lan se nan Pwovèb 16, 18 ki di nou, ògèy, awogans, moun k ap pratike bagay sa yo, ebyen yo gen pou yo mouri. Hum? Hum. Ki mesaj nou gen pou jodi an, se ke anpil nan nou, nou wè verite a, nou konnen sa ki bon, sa ki byen, men akoz de ògèy nou, akoz de awogans nou, nou chwazi pa fè sa nou konnen ki vrè a, sa nou konnen ki verite a. Kèlkeswa se nan domèn fanmi nou, nan domèn espirityèl, nan domèn sosyal, ebyen, pawòl lan, mesaj lan pou jodi an, ebyen, an nou mande Bondye imilite, gras pou nou fè sa n dwe fè, pandan n ap fè l lan, Bondye ap ban nou viktwa. Yon lòt pawòl di, c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Desann ou, Bondye ap monte avèk ou. An? Kenbe pawòl sa jodi an, e viv verite an. Mande Bondye pou imilite. Anhan. Mande Bondye pou imilite, e afin ke lè n wè verite an, lè n konnen sa ki bon, sa ki dwat, sa ki vrè, pou nou kapab fè l. Ankò yon fwa, it's your brother, Pastor Gédéon Siméon Nerélus. Peace!